Gon travay ki te kòmanse fèt nan sant sante a pou kreye yon pedyatri. E kòm mwen te pwomèt ke se mwen ki ta pral ede pou sant pedyatri a, m te vin pote chèk la mwen menm pèsonèlman. E pandan m la, m pwofite pou m gade de twa lòt aktivite nan depatman an. M pase Kodevi, m pral Karakòl, piske gon lwa HOPE ki sipoze vote nan palman ameriken an ki pou pèmèt plis travay fèt, so m vin gade pou mwen. E m pwofite tou vin gade kesyon mache binasyonal la, piske nou sipoze inogire lokal la byento, so m te vin gade m wè ki eta, kisa k fè l poko inogire. Ou gade nan chèf lye depatman, eta lopital Fò Libète, yon konplèks administratif, depi 2004, e aktyèlman la tout moun ou gen ki deplase soti Pòtoprens, soti Mibalè, se ladan yo plase yo. Anplis de moun ki soti Mibalè ki deplase, gen moun ki sot an Repiblik Dominikèn ki deplase tou. N ap travay sou tout pwoblèm sa yo, n ap travay, n ap chèche solisyon pou n ba yo. PM, ki rega w gen sou Wanament kòm pòt dantre peyi a? Rega m gen sou Wanament se rega m gen sou tout peyi a. Tout se responsablite nou tout. Minis enteryè m avè m la, n ap gade pou n wè egzakteman kisa ki gen pou fèt. M vin gade a de je m pou ke lè m tounen, se pa moun k ap di m. Lè sa a nou pral chita, nou pral planifye e nou pral bay repons.